Mwen menm bon bout lari an, depi w wè m fè sa nou tout nèt ki la konn kisa m vle di. Men nouvo feyton peyi an, Madan Marye. Oh, ou pa konnen m marye? Mari m anndan chanm nan. Ou wè menm jan w wè zonbi, zonbi granmoun nan te sot nan kay lan, bat pou zonbi w pa soti nan kay lan konsa tande. Anyen non madam, on ti dlo m tap mande w wi. Ou sur se dlo w te vin mande? M sezi chanje lavi m tande, m pa menm moun nan ankò. Ale, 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 ale. Depi w wè m fè sa w konn kisa m vle di, ti mouchwa. Blondè sa kap vin la ti mouchwa, konbyen kòb li gen sou li? 5000 goud. Yo, sa w genyen menm? Pa gen anyen non menm. Wè nèg sa, m pa pèdi l pou pyès moun. Mwen menm Sandra ki di sa. Epi w mèt ret tann. Ret tann m ap rive sou ou. Ebyen Sansan cheri, byen jwenn byen kontre. E fanm ki pi fò a k ap pase. Kolangwèt mesye, se pa nou bliye m, sa n ap fè avè m? Wi manmi, wi papi, si w te wè mizè m pase, m ap rele m pase mizè grangou m pase mizè pa manje, lè mwen m pa ka manje, lè mwen m pa ka dòmi, m pito mande charite m pa gen moun k ape ban mwen. Ou menm ki ta renmen jwe kòm aktè, aktris, rele nan nimewo sa, 48 11 56 31. Feyton Madan Marye, feyton peyi a!